Jodi a n ap gen chans pou nou wè 5 revè manchèt. Atansyon, 5 revè manchèt. Vini, vini sou mwen. 5 revè. Aprè, jodi a nou fin wè 5 revè, fò fè tout sa ki depann de ou pou nou ka wè 10 revè. Ki se 10 kout manchèt. Tande? Antrènman sou 10 kout manchèt. Jodi a nou antrene sou 5 kout manchèt. Men, aprè lè nou retounen ankò la, nou pwomèt tout fanatik yo, n ap antrene sou 10 kout manchèt. Tande? N ap antrene sou 10 kout manchèt. La nou kanpe sa k rele premyè pozisyon. Ou wè li? Premyè pozisyon. Men, wè? Ou gen dwa frape nèg la. Wè? Ou gen dwa frape nèg la. Ou, se pito, ou gen dwa salye manchèt la. Ou salye manchèt la anba. Non, non, monchè, ou salye manchèt la. Men. Ou salye manchèt la. Kanpe manchèt la byen. Kanpe baton ba. Ou salye manchèt la pla. Ou salye sa pla. Wè? Epi, ou frape anlè tou. Ou frape anlè sou bon kò. Epi ou kanpe. Avanse, twò lwen. A wè, ou kanpe. Sa k rele premyè pozisyon. Wè, la m poze premye kout manchèt la, ou tchwe. A, ou kwi twòp. Wè, m poze premye kout manchèt la. Avanse. M poze premye kout manchèt la, ou tchwe. Avanse. E leve pye a, mete la janm de mouton li ye. M poze premye kout manchèt la. Wè, m poze premye kout manchèt la. La m poze dezyèm kout manchèt la. A, ou pa ka fè pye a menm bagay la. La, si m poze premye manchèt la, ou tchwe. Men fò ban m pye yon lòt sans. Ou konprann? Wè? La, si w ban m premye kout manchèt la, pa, m tchwe. Wè? Ok, ban m montre w. Ban m premye kout manchèt la, pa, m tchwe. M kanpe. Wè? Ban m premye kout manchèt la, pa, m tchwe. Èske w wè? Ban m premye kout manchèt la, la m sòti, m tchwe. M kanpe. Wè? Ban m premye kout manchèt la ankò, la m sòti ankò, m tchwe. Èske w wè? Avantay. Men si toutfwa se yon sèl bagay w ap bay. Non. Se pou sa ke m montre pozisyon yo. Il y a ce qu'on appelle pozisyon. Pa bliye, nou nan 5 kout manchèt avèk 5 pozisyon. La nou kanpe sou premye pozisyon, pa vre? Mèsi. Ok. Pran premye manchèt la. La m sòti. Epi m kanpe sou dezyèm pozisyon. Avanse. Avanse. Mèsi. La, m pran premye manchèt la. Ou pa bezwen kouri, m di w. Non, m pa kouri. M di w, ou pa bezwen kouri. Aye, se antrene m ap antrene w kounye a la. Lè m ap rive lè m frape w la, m ap frape w, lè m rive nan lè m frape w. Men pou kounye a la, se antrene m ap antrene w. Se antrene m ap antrene w, m p ap frape w. Èske w konprann? Wè? La m pote premye manchèt. Se pou ti manchèt la klase pou ale nan pete kouri. Wè, m pote premye manchèt la. Mèsi. Ok. Ok, kounye a, ok. Mèsi. M pote w la. Mèsi. Ok, kounye a twazyèm pozisyon. M pote w li ankò. M al pran yo. Wè? Ou talè a m te montre w sa k rele 5 pozisyon. Wè? Pote premye manchèt la. Mèsi, se sa. M ka lage. Se wè. Se wè? M ke sa k rele twazyèm pozisyon. Pote premye manchèt la. M sèlman fè sa. M fè sa. Si m vle m lage, epi si m vle tou m lage isit. Wè? Si m vle m lage isit, si m vle tou, m lage isit. E si m vle tou, m fè sa, si m vle tou, m repran dezyèm pozisyon. Si m vle, m refè sa ankò, si m vle, m pran twazyèm pozisyon. Manchèt la se konsa i bat. Manchèt la konsa i bat, manchèt la bat klasik. Klasik, se pa pou di w m pete kouri. Non, nou kanpe. Wè, nou kanpe. Wè, nou kanpe. Nou kanpe. Bon, sa ye. Ou kanpe, w ap veye pou koupe. Men si chak kote manchèt ou gentan frape tèt yon ray sa. La nou kanpe sou premye pozisyon. La m pote premye manchèt la, mèsi. La m pote premye manchèt la. Atansyon. Premye manchèt la. Mèsi, premye manchèt la. Men sa se pou tèt, men ni. Sa se pou tèt. Sa se pou ponyèt. Sa se pou ponyèt. Sa se pou vant. Sa se pou pye. Men ni sa se pou tèt. Sa se pou tèt ankò. Atansyon. Sa se pou tèt. Sa se pou vant. Avanse. Mèsi. La m pote premye kout manchèt la. Men ni. M pote premye kout manchèt la, ou pa ti pye, ou pare. Premye kout manchèt la. Mèsi, sa e dezyèm nan pou tèt. E sa e pou ponyèt la. Men ni, sa e pou ponyèt ankò. Sa e pou vant. Atansyon. Vini. Ok. La sa sa bèl pozisyon. Atansyon, pozisyon. Lò ke sou premye pozisyon. La m pote premye manchèt la m chanje. Pandan w ap kouri m ka kouri tou. Èske w konprann? Retounen. La, ou kanpe sou premye pozisyon. Sa se lè w ap tire manchèt la pa konnen ki men kouri. Wè? La m kanpe. Wè? Si m ap pran manchèt, m tou deplase avè w. Mwen menm konpay kouri. M tou deplase avè w. Atansyon, avanse. Ou konprann? Ou wè sa m fè? Pandan m kanpe, kisa w fè? M konnen w renmen kouri. Si m ap pran yon kou manchèt, m tou kouri avè w. Èske w konprann? M tou kouri avè w paske ou renmen kouri. Men si m konnen ou se nèg ki t ap kanpe sen, m t ap kanpe, m pote w fè manchèt la. Kounye a lè m konnen w renmen kouri, m di a m pote w fè manchèt la, m chanje, chanje, pou m jwenn ou. Èske w wè? Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Mèsi ankò. Nou sale manchèt la ankò. Nou sale manchèt la ankò. Anlè kounye a. Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la ankò. Ok, nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Atansyon. Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Nou sale manchèt la. Sa e pou tèt la, wè. Sa e pou anba. Sa e pou, atansyon, atansyon. Sa e pou isi. Sa e pou isi. Atansyon, w ap tonbe. Atansyon. E gaz, n ap fè ti sòlda sa la, n ap prepare ti sòlda sa la. Nou te deja konn tout bagay deja, ok? Pa vre?